Merci, mesdames, messieurs, d'être toujours à l'écoute de Radio Bonheur à l'heure de Zoom sur l'actualité. Comme vous le savez, sitiyasyon peyi a degrade. Bon, si m pa gon mo ki pi mal ke sa. Men, èske solisyon an li posib? Èske l ap vini? Nou konnen ke gen yon misyon OEA ki an Ayiti. Kisa misyon an ap pote ban nou? Èske se yon misyon ki pral bay yon solisyon, ki pral enpoze yon solisyon, oubyen èske se yon misyon ki jis vini la pou l kapab gade epi tou, donk m kapab di konsa, bay des recommandations? De toute manière, la situation est critique. Donk, ansanm avèk nou nan mikwo a, donk sou Radio Bonheur, www.radiobonheur.net e sou tout stasyon ki ap tande nou an Ayiti, Radio Puissance Inter, Radio Fraternité e tout nan stasyon Gran Nò yo. Ebyen, ansanm avèk nou se Clarens Renois, kowòdonatè jeneral de UNIR, ke nou gen anpil tan n pa pale ansanm avèk li, men ki akòde nou, ebyen, tan li pou n kapab, donk, pou l ka reponn ak kèk kesyon pou nou. Alò, mesye Renois, mèsi du fait ke w aksepte envitasyon nou. Bon, se yon plezi pou m reponn a kesyon yo sou Radio Bonheur e an menm tan pale avèk tout lòt oditè ki branche sou emisyon sa a. Dakò, mesye Renois. Alò, yon kesyon, le fè ke m gen anpil tan m pa pale ansanm avèk ou, m ta anvi poze w kesyon sila. E nan 3 dènye mwa sa yo, se petèt yonn nan politisyen ke anpil toya voye sou li. Donk, kijan w te viv moman sa yo? Bon, ekoute, politik an Ayiti se konsa sa fèt. Kote moun eseye atake moun, denigre moun, men bon, il faut faire avec. Donk, e dotan ke se difamasyon, lè moun ap fè difamasyon sou ou, donk ou konnen kiyès ou ye, ou konn sa w vo, ou konn sa w vle, eksetera. Donk, alò, poukisa te gen tout toya sa yo sou mwen? Paske tou senpleman m di ke fò n fè dyalòg nan peyi a. Donk, m pa kwè ke sa valè lapèn ke moun yo fè sa. Okontrè, sa pa montre ke mwen gen tò lè m di fè dyalòg la. Tout moun wè ke nou nan yon sitiyasyon nan peyi a, fò nou rive nan yon faz pou n fè yon dyalòg antre nou, sinon, m sot tande w pale de sitiyasyon an la k ap degrade, san dout petèt mo a pa ase. Fò nou chache yon mo ki pi fò toujou. Donk, vwala. Non, sinon, sa va. Mwen, se la politik an Ayiti, se konsa l fèt. Mwen, m eseye konfòme m a jan yo fè politik la. Sepandan, mwen p ap antre nan polemik, joure moun, blasfeme moun, tu vois, m pa kwè se konsa politik dwe fèt, donk mwen, m p ap antre ladan l. Trè byen. Men èske sa pa chanje omwen vizyon ou de la politique en Haïti? Non, li pèmèt mwen vin konprann reyalite politik ayisyèn nan mye, e ke moun yo p ap fè moun kado an politik an Ayiti. Ou konprann? Li pa chanje vizyon m pèsonèlman. M te deja konnen kijan Ayiti ye, si w vle. Men, m vin fè fas a yon reyalite ki se reyalite politik ayisyèn nan. Se konsa moun yo fè politik, denigre moun, bay manti sou ou, sa yo rele asasine karaktè yon moun. E paske, bon, yo pa dakò avèk yon pwennvi ke w emèt. Yo kont yon pwennvi ke w emèt, men m pa kwè se konsa lavi a te dwe ye, politik te dwe fèt. Politik se agiman kont agiman. E si m te chanje de vizyon pa rapò a la politik ayisyèn, se kite m ta kite sa, mwen pa anvi kite l. Ou konn poukisa? E m ap di w e rapidman. E mwen pa kite li paske, Stanley, paske mwen panse ke anpil moun fè sa egzakteman pou sa, pou anpeche yon moun ki onèt, yon moun ki gen bòn zide, bòn entansyon, antre nan politik nan peyi Dayiti, fòk depi w pale, fòk gen de moun ki denigre w, fòk gen de moun ki choute sou ou, ki joure sou ou, ki di de bagay kont ou menm. Pou ke politik la rete chas gade yon seri de moun ki pa gen okenn vizyon reyèl pou Ayiti. Sinon, fè politik la tounen yon chan batay, yon jungle, kote tout kou pèmi. Donk, mwen panse ke fòk nou aprann reziste a tip datak sa yo, si vrèman nou vle pwovoke yon chanjman nan peyi Dayiti. Vwala. Trè byen, mèsi. Alò, e nou konnen ke yonn nan, paske e m kapab di pèsonèlman mwen te swiv sa anpil, m wè kijan atak yo te ye, yo te fewòs, e poukisa, jan w di an, se te pou dyalòg. Mentnan, pou dyalòg, pou chita ansanm, e kote ke anpil moun pa vle chita ansanm avèk lòt, tou sa yo, men mentnan, nou vin arive nan yon sitiyasyon kote ke gen yon misyon de l'Organisation des États Américains ki antre an Ayiti, donk kote ke ou se yonn nan pati politik ki te chita ansanm avèk, donk, e misyon sila. Alò, yon kont randi de rankont lan, kijan ou, èske ou panse se yon rankont ki k ap pote fwi pou regle, rezoud sitiyasyon an? Bon, lese m di w ke m ta swete ke l pote yon fwi. Poukisa? Paske m ta renmen wè peyi a mache byen, m ta renmen wè l mache mye, m ta renmen wè Ayisyen yo kapab timoun yo kapab al lekòl, jèn yo kapab al nan inivèsite chak jou. M ta renmen wè pa gen zam k ap tire nan de katye kote moun pa ka sikile, eksetera. M ta renmen wè l pote yon solisyon. Men m gen dout ke l ka pote yon solisyon. Paske pou gen yon solisyon, se Ayisyen ki pou pote solisyon a pwoblèm yo. Dayè, jodi a nan reyinyon ke m te ale a, yo di nou sa. Anbasadè Kanada, anbasadè Etazini oprè de l'OEA, li di nou ke se nou menm Ayisyen ki pou jwenn solisyon a kriz nou an. Se pa yo menm k ap vin dikte nou solisyon an. Yo vini pou yo tande, pou yo konprann, pou yo analize, pou yo petèt ke, m pa konnen, enfliyanse, si yo kapab fè sa, m panse ke yo kapab fè l. Men yo p ap ka jwenn solisyon an nan plas nou. Yo konseye, yo bay dè zide, yo di fò nou jwenn yon konpwomi, fò gen yon akò ki jwenn. Men se Ayisyen ki pou fè l antre Ayisyen. Donk, men m pa vle di an menm tan ke rankont sa a pa sèvi a anyen. Mwen menm mwen te swete, e m si ke w te tande sa, dayè w sot evoke sa la, m te swete ke se te Ayisyen avèk Ayisyen ki chita pou chèche diskite antre yo menm pou jwenn yon solisyon. Men moun ki te reponn prezan yo, yo pa t vle chita avèk relijyon pou lapè, men yo pare pou yo chita avèk blan etranje a. Pi fasil. Ok, se domaj ke nou menm nou pa fini pa rann nou kont, nou genlè esklav toujou nan mantalite nou kèlke pa, e ke depi gen blan ki vini, yo rele nou, nou prale. Men si se Ayisyen ki mande nou pou met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay, nou p ap fè l. Donk, mwen menm mwen te lan yon gwoup apremidi a. Pa gen okenn kontradiksyon nan sa m ap di a e lefèt ke m te la. Paske m se moun ki pran anpil jouman, ou sot di l talè a, paske m mande dyalòg. Donk mwen, mwen te ale pou m di komisyon e misyon OEA a ke pwoblèm ki gen la a, il faut que le Canada, il faut que les États-Unis, il faut que l'ONU et l'OEA vrèman akonpanye Ayiti pou l sòti ladan l. Si y ap konte sou politisyen yo, tradisyonèl yo, ki panse ke se ak zam pou yo fè politik, se mete zam nan men jèn gason, yo p ap janm rezoud kriz sa a. Il faut vraiment que le Canada, que les États-Unis, ke lòt peyi ki vle yo, ede Ayiti, akonpanye Ayiti sur un moyen terme tout au moins, pou ke n soti kote nou ye a la. Paske, Modestin, Stanley, m eskize m ke m di sa konsa, mwen menm, m pa fè apèl a yon entèvansyon etranjè. Dayè, misyon sa, mwen te fè l vini, m pa te ekri li, se li ki te vini. Men, si nou pa kapab, e nou montre enkapasite nou pou n fè l, pou nou chita ansanm, pou malgre diferans ke nou ka genyen, malgre divèjans nou ka genyen youn kont lòt, pou nou di, oke, sa sifi, peyi a kraze, jodi a, ann fè antant lan pou n pa kite peyi a kraze. Si nou pa gen kouraj pou n fè sa, nou oblije genyen de moun ki pa ayisyen ki vin ede nou. Ki ta dwe vin vrèman ak pa ede nou pou ede yon moun kont yon lòt, non, men ede popilasyon ayisyèn nan, an reyalite. E se sa mwen menm mwen te ba yo kòm mesaj. Il faut aider ce peuple. Ce peuple fier qui a fait la liberté, qui a donné l'indépendance, qui a créé une république noire, qui a combattu l'esclavage. Il faut aider l. Paske se yon pèp ki gen kouraj, ki ka travay, ki anvi travay. Men, malerezman, nou gen move dirijan. Nan tout istwa nou, se move dirijan ki mete nou nan dram ke nou ye jounen jodi a la, aprè plis ke 200 zan endepandans. Men mesye Renoir, e sa w panse de tankou gwoup ki di yo menm yo p ap chita rankontre, n kapab di konsa, e misyon sa, èske w panse donk pou yo menm, kòman w panse sa? Bon, chak moun pran desizyon ke yo vle, m tande yo di yo p ap rankontre l, men bon, ekoute, Ayiti se manm Òganizasyon Eta Ameriken li ye, Ayiti se manm OEA, li se manm l'ONU, donk si yo vini, yo vin tande nou, yo vin gade sa nou genyen, poukwa pa? Nou ka pale avèk yo, avèk tout endepandans despri ke nou ka genyen, nou ka pale avèk yo, eksetera. Men bon, si yon moun pa vle pale, ou pa ka fòse l pale. Mentnan, si yon moun pa vle pale avèk etranje, men l vle pale antre Ayisyen, men m pi kontan toujou. M t ap pi kontan, wi, ke moun ki di yo p ap pale avèk etranje, yo y ap chita pou yo pale avèk yon gwoup Ayisyen, ki pral fè yon medyasyon antre nou pou nou jwenn yon solisyon. Li t ap bèl. Men se pa sa m wè. Sa m wè, malerezman, se de moun ki vle pran pouvwa pou yo. Chak moun ap pote solisyon pa yo, men yo p ap pote yon solisyon pou Ayiti an jeneral. Donk, mwen menm, se apèl sa m ap lanse. Tout tan m ap pale, se sa m ap di. An nou gade antre nou kòman nou ka jwenn solisyon an ansanm. Men pa pran solisyon an kont yon lòt. Ou konprann? E se sa k ap pase nan istwa nou pandan twò lontan. Lè nou fè yon desizyon nan kriz politik, nou fè l kont yon lòt gwoup moun. Nou mete yon gwoup moun deyò. Kounye a, gwoup moun sa nou met deyò a pral fè revanch, epi nou p ap janm soti nan sik enfènal de vanjans, revanch, vyolans, eksetera. Se sa k mennen nou nan sa nou ye a la. Mwen, mwen kwè ke Stanley, M sot ba w chif yo la, Stanley. Gen 86 mil timoun k ap mouri grangou, UNICEF bay chif la. Timoun anba 5 an ki ka mouri paske yo pa jwenn, yo nan malnitrisyon. Ou gen 4 milyon Ayisyen ki nan ensekirite alimantè. Ensekirite alimantè la vle di moun nan manje jodi a, l pa konn si l ap manje demen. Li ka manje yon fwa pa jou apèn. 4 milyon moun, ou prèske gen mwatye popilasyon an ki nan grangou. Ou gen gang ki fin pran kapital la. Jodi a la, gen 8 pòs polis nan kapital la ki abandone totalman. Se gang k ap dirije yo. Polis abandone yo. E si w gade sou rezo sosyo, w ap wè de polisye k ap fè deklarasyon, k ap kite pòs yo, yo abandone lapolis, yo pa nan bagay sa ankò. Donk, ou pa kapab ap kite yon peyi konsa mouri sou pretèks ke m p ap pale ak entèl, m p ap chita bò kote entèl, m p ap negosye, m p ap fè konsesyon. Il faut sauver Haïti. Pour sauver Haïti, aucun sacrifice n'est trop grand. Wi, aucun sacrifice n'est trop grand, men lè ou gade de pozisyon e ki n kapab di konsa, di pa gen chita, pa gen sa, e nou gentan wè gen yon gwoup nan lopozisyon ke m pa vle site non, ki gentan kanpe sou pozisyon l. Donk mentnan, èske ou menm, ou panse ke, antanke, n kapab di konsa, e chèf yon pati politik, èske ou vrèman panse ke n ap kapab vrèman chita ansanm pou n kapab evite sa k pral vini, ebyen, 7 fevriye ki gen pou vini la? Ekoute, m ap bay kredi a yon moun ki te la, e nan lè m t ap, lè maten an, nan rankont lan, se pa gwoup li te resevwa moun yo, Evans Paul, Evans Paul di li gen konfyans, li kwè ke ap gen yon accord de dernière heure kanmenm. Bon, ann espere ke ap gen yon accord de dernière heure, efektivman, ki jwenn. Poukwa pa, pou sove la face. Maintenant, au-delà de cet accord, il faut trouver une solution durable à la crise haïtienne. Ou konprann? Yon akò, pa gen pwoblèm non pou jwenn yon akò. Ou ta kab efektivman jwenn yon akò, gen de moun ki ka fè. Bon, nou jwenn plizyè de ces petits accords déjà. Ann fè yon akò. Men nou bezwen yon solisyon ki pou dirab. Paske yon akò, lè w fè yon akò avèk yon gwoup moun, ou kite yon gwoup moun dèyè, gwoup moun ou kite dèyè a pral vire kont ou. E se sa k toujou rive nan kriz politik nan peyi Dayiti. Ou konprann? Donk, jodi a, pa rapò a leson de listwa nou yo, mwen panse ke li ta pi nesesè ke nou jwenn yon solisyon definitiv oubyen dirab. Sètadi dirab la, sa vle di l ap ba nou 20 an de repi. Men, un simple accord, un simple compromis politique ki kab pa ka dire 2 mwa, 3 mwa, 6 mwa, aprè n pral retonbe nan kriz ankò, li kab pa pèmèt ke Ayisyen yo, m ta kapab di, soti ganyan nan bagay sa a. Pou n ta soti ganyan ladan l, fò nou degaje nou, nou bay yon solisyon. An nou, e tankou m ta ka di, mwen menm, m ap di l de manière très naïve, e tankou m ta ka di, ou ta di tout lidè politik ayisyen yo, nou mete yo sou yon tab, nou di, mesye, nou pral siyen yon akò ki pral yon solisyon definitif, nou pral di nou p ap sèvi avèk zam ankò pou n fè politik. Epi nou siyen l ansanm. Epi efektivman, ou wè tout nèg renonse a bagay sa a. Li t ap bèl pou Ayiti. Paske sa k ap tiye politik la ann Ayiti, se zam. Se la force des armes. Chak nèg ki monte sou pouvwa, chak prezidan k monte, fò l kreye yon gwoup gang. Chak prezidan k prale, fò l kreye yon gwoup gang. Chak politisyen ki kandida, fò l kreye yon gwoup gang pou l al nan eleksyon, eksetera, eksetera, eksetera. Donk, sa k ap pase? Ou pa kab fè politik inikman avèk zam, san panse. La politique, c'est une pensée, c'est une idée, c'est une vision des choses. Donk, ann nou depoze zam nan. Si nou depoze l, nou pa manyen l ankò, nou dezame gang nan yo, nou kreye lapè, kounye a, ann chèche rezoud pwoblèm nan yo ansanm. Paske pwoblèm yo reyèl. Nou pa pale de Dèzetazini ki gen yon kriz pasajè, n ap pale de yon peyi Dayiti ki gen kriz pèmanant ladan l. Donk, pwoblèm yo reyèl. An nou pran rezolisyon ansanm antre nou Ayisyen pou ke nou pa tounen nan bagay sa yo ankò. Fò nou pran yon rezolisyon ki pou montre ke nou ka konstwi yon peyi. Se pa lòt kote pou nou al wè bèl peyi. Ou konprann? Se pa Sendomeng pou nou al di, waw, gade yon bèl Sendomeng, bèl ri, bèl wout anlè, bèl tinèl, eksetera. Epi nou pa gen anyen la. Epi n ap goumen antre nou. Bon wi, toutafè. Alò, de lòt ti kesyon avan ke nou mete fen ansanm avèk, e n kapab di konsa, antrevi a. E mesye Clarens Renois, pa bliye ke w ap swiv Radio Bonheur, e nou ap resevwa Clarens Renois, ki se kowòdonatè jeneral Pati Ini. Alò, e nan rankont sa tou, e se yon kesyon dwòl m pral poze w, men èske ou, lè w ap pale ansanm avèk anbasadè, èske ou gon ide de kisa yo menm oubyen yo abòde ansanm avèk prezidan repiblik la? Bon, m panse ke se menm kesyon yo poze, m pa konnen, men m panse se menm kesyon yo, ki solisyon k ap jwenn ak kriz sa a? Èske eleksyon ap posib? Ki lè eleksyon pral kòmanse fèt? Èske ou pare pou fè yon akò? Eksetera, eksetera. Se menm kesyon yo k ap poze. E kòm mwen di ou, malerezman, e mwen di ou sa, prezidan, bonjou l pa laverite. Li gen dwa di w wi l vle akò, men l pa janm vle l vre. E li gen lontan l ap di l vle akò, men l pa janm fè okenn jès pou l montre l vle akò la vrèman. Ou konprann? Li pa janm poze okenn mezi, pran okenn desizyon ki montre ke l vle yon dyalòg vre. E mwen rive menm di emisè OEA yo. Men pou, et d'ailleurs, j'avais écrit ça, pourquoi pas prezidan ta ka demisyone wi. Piske li rann li kont ke l nan yon blokaj. Pa gen solisyon ak kriz la e se li menm ki youn nan pwoblèm nan yo. Enben l ta gen dwa di m demisyone wi. Mwen menm, kankou m di yo, s'il faut que Clarens Renois se yon eleman de blokaj li ta reprezante, se li k fè kriz Ayiti a pa ka rezoud. Enben ke m demisyone monchè, m pa ka bloke yon peyi poutèt sèl mwen menm. Ke m te prezidan ou pa. Ou te prezidan ou lejitim vrèman ou eli, men si ou rive yon kote ou wè se ou k blokaj la, enben ke w demisyone pou peyi a kab mache. Evidaman, mwen pa sèten ke se sèl Jovenel ki blokaj la non. Tout lòt moun yo blokaj tou, paske chak moun gen ide pa yo, chak moun vle enpoze lide pa yo, e ou pa kab fè medyasyon, ou pa kab fè negosyasyon, ou pa kab fè konpwomi avèk de moun ki chak moun vle se yon diktatè li ye, se sa m vle li pou fèt. Donk nou bezwen kreye de demokrat nan peyi Dayiti vrèman. Nou bezwen fòme de moun ki rompu a la tolerans, o dyalòg, pou ke lè nou gon kriz, kriz la se pa nan lari pou l ap rezoud avèk kout zam, ni barikad, ni boule, ni kraze, men li ka rezoud bò yon tab nan yon diskisyon, nan fè de pwopozisyon de sòti de kriz, epi ansanm, lè sa l ap pi bèl olye ke se, m ta ka di nan vyolans n ap chèche fè l tout tan. Donk, mwen menm mwen kwè ke yo di menm bagay yo avèk prezidan Jovenel Moïse, men pa gen yon solisyon k ap degaje pandan OEA la a. Paske OEA pa wè okenn eleman de solisyon k ap rive sou li la nan tout sa l tande yo la a. Sitiyasyon kapab di konsa, li malouk. Mentnan, par le fait même, ban m poze yon ti kesyon, mesye Clarens Renois, m te di konsa de lòt, ke petèt m ka ajoute yon twazyèm avan m fini. Mentnan, nan kad, m wè gen plizyè akò ki ap soti, plizyè gwoup de lopozisyon ap bay akò a. Alò, ki kote ini li menm li chita nan tout sa yo? Ok. Ini fè yon egzèsis ki yon ti pe diferan. M wè akò yo tou. E chak, bon, gen bòn entansyon dèyè yo petèt. Men nou menm nou fè yon sentèz, nou eseye fè yon sentèz de tout. Pou nou di, ann pran moso nan sa, ann pran yon atik nan sa, ann mete l pou nou wè si n a fè yon sentèz. Pou tout moun ka gen lenpresyon yo pa pèdi, tout moun gen lenpresyon yo genyen. Dayè, se sa la medyasyon. Se sa la negosyasyon osi. Se win-win situation. Sa vle di ke ou bay moun enpresyon ke li fè de konsesyon, men an menm tan tou ke li genyen. Nou menm, nou panse ke pou kriz la rezoud, il faut que nou kapab chita antre nou Ayisyen nou pale. Jovenel ladan l tou. Ke w di manda l fini, ke w di li ilegal, li sou pouvwa a la nan Palè Nasyonal. Se pa mwen menm ki nan plas li. Kote m ap pale avèk ou la, se lakay mwen m ye. E m pa gen okenn pouvwa de desizyon sou anyen k ap fèt nan peyi a. Sèl moun ki te kapab fè OEA vin ann Ayiti, li rele Jovenel Moïse. M pa ta ka ekri OEA mwen menm Clarens Renois, Moïse Jean Charles pa ka ekri OEA pou l di OEA men envite w vin ann Ayiti, vin la. Non, l pa kapab. Se Jovenel Moïse ki fè l. Dayè, e l'ONU, e l'OEA, e Lèzetazini, e le Canada, yo tout di Jovenel manda l ap fini 7 fevriye 2022. Donk, yo vini paske jodi a la, yo rekonèt ke l prezidan. Donk, mwen menm, kòm òm politik ki nan lopozisyon tou, mwen di, nou ka chita nou pale ansanm. Poukwa pa? Avèk Jovenel, pou m di Jovenel, monchè, bagay la ou pa bon. Gade sa w ap kite fèt Matisan la a. Gade sa w kite ap fèt sou lapolis la la a. Monchè, m panse ke pou peyi a, l ta pi bon pou ou pou ale. Men kondisyon n ap ba ou pou ale a yo. Men kòman pou fè sa fèt? Pou n ka sove peyi a. Mentnan, il faut vraiment ke lè l ale a, nou sove peyi a vre. Paske m sonje Stanley Mondestin, ke an 2004, gen dè zòm politik ki te di menm bagay la avèk Aristide. Depi Aristide ale, peyi a bon. J'étais tout petit, men jiska prezan, m raple m seri de evènman. Ah ben si! Mwen sonje moun yo di, w, depi Aristide ale, tout peyi a ap ranje. Men Aristide ale, peyi a pa ranje. Donk, gen yon pwoblèm ki pi pwofon ke yon moun. Le problème n'est pas Jovenel uniquement, comme il n'a pas été Aristide uniquement. Le problème est haïtien. Donk, il faut que nou pran konsyans de sa pou nou chita, pou nou di, ok, mwen wè sa k fè mwen menm, mwen pa ba w pase a, mwen wè sa k fè m, epi ann nou rezoud sa ansanm. Ann aprann fè dyalòg, ann aprann fè konsesyon, ann aprann fè konpwomi pou peyi a. Men pa nan enterè pa m, pa nan avantaj pa m. Sa m di a li vo pou prezidan Jovenel Moïse, li vo pou mwen menm Clarens Renois, li vo pou Moïse Jean Charles, li vo pou tout lòt lidè politik ki sou teren an k ap evolye e chak moun gen pozisyon pa yo ladan l la. Ou konprann? M konprann. Donk sa vle di la, pou ini, donk se pa ke se jis ann chita ansanm, ann pran yon ti pati nan chak fon akò total. San konplèks, san eksklizyon. Nou pa ka di tèl tèl gwoup pa ladan l. Ou pa ka di sa. Jodi a PHTK se yon reyalite li ye nan peyi a. PHTK se 10 an l gen sou pouvwa a la a. Ki jan w pral ou rete ou di l ou mete l deyò l pa nan negosyasyon ou p ap pale avè l ale. Li k ap li pral li pral kreye plis pwoblèm ankò nan peyi a. Yo te fè sa ak Lavalas deja, m di w an 2004 e an 1991. Yo te fè l an 86 avèk Makout, yo di Makout pa ladan l. Lè w fè erè sa yo, ou wè konsekans yo, ou pa ka fè l ankò. Donk, mwen menm, m ap plede, m ap repete l klèman. Clarens Renois pa bezwen pòs, lè m ap di sa, gen moun ki toujou gen ti lespri, ou konprann, mesken pou di, a, si misye di sa, se ke l dèyè pòs. M pa dèyè pòs. Mwen dèyè yon sèl pòs, m dèyè vòt popilasyon ayisyèn nan. Si l vote m, m pa gen pwoblèm. Men m pa bezwen pòs minis nan men pèsonn moun mwen menm. Sepandan, mwen wè nesesite pou nou tout nou chita n pale ansanm, Jovenel ladan l tou, Aristide ladan l, Martelly ladan l, lòt lidè politik ki la yo ladan l tou. Fò nou ka chita ansanm, nou pale pou nou wè ki solisyon nou ka jwenn a peyi nou an, nan yon bèl akò ke n a siyen ansanm. Trè byen, Mesye Clarens Renois. Donk, pou konkli, yon dènye pwen pou konkli, donk, sè ke ou pa fòseman gen yon ide pozitif de sa k ap soti de misyon OEA an Ayiti. M pral di w, si m di w m pa gen yon santiman pozitif, se ke m gen yon santiman negatif. M pa vle parèt yon moun ki pesimis. Men m ap di w ke, m ap repete pou ou, e sa se yon sòt de primè m ap ba ou, si w vle, antouka nan bouch mwen, ke misyon an di ke se Ayisyen k pou rezoud kriz la pou kont yo. Nou vin tande, nou pran enfòmasyon, men se nou menm Ayisyen ki pou jwenn konpwomi an ansanm. Donk, ankò yon fwa, se pa misyon an. Misyon an pa t vin la pou l te di, Mesdames, Messieurs les Haïtiens, je vous donne 24 heures pour faire tèl bagay, tèl bagay, tèl jan, si w pa fè l, men sa pral rive kòm konsekans. Li pa t vin pou sa. M pa kwè tou lè yo fin ale la demen si Dye ve, lè yo pral rive, yo pral ekri yon bagay, yo pral di, nou bay Ayisyen yo 15 jou pou yo pran yon solisyon. Li p ap jwenn, li p ap jwenn li konsa. Donk, yo mande Ayisyen yo, degaje nou mesye dam, jwenn yon solisyon antre nou menm. Kòm se yon bagay m tande y ap repete depi lontan deja, mande Ayisyen yo chita, chita, pale, negosye, diskite, fè medyasyon, jwenn yon akò, m poko janm wè l fèt. Mwen di li difisil pou nou kwè ke se misyon sa a ki pral pote yon solisyon a kriz nou an. Se poutèt sa m relanse apèl la ankò pou Ayisyen yo, se nou k chita ansanm, nou pale, nou gade tout chif ekonomi nou yo, nou gade tout degradasyon sosyal, nou gade pwoblèm de sekirite, de gangsterizasyon peyi a pou nou di, a, sa al twò lwen, an nou kanpe la, halte la, an nou negosye, an n siyen yon akò ki dwe dirab pou ke nou pa tounen nan bagay sa ankò. Vwala. Trè byen. Alò, mesye Clarens Renois, kowòdonatè jeneral de UNIR, donk, e mèsi pou tan an, mèsi pou disponibilite a, e a chak fwa n espere n ap toujou gen chans nan Radio Bonheur pou n kapab fè yon ti pale ansanm avèk ou. Merci beaucoup, Stanley Modestin. Se te yon plezi pou m te pale avèk ou, reponn kesyon yo e salye tout oditè k ap tande w sou emisyon sa a, Radio Bonheur, e sou tout lòt chèn ki releye pwogram sa a. Merci. À la prochaine. À la prochaine.